Sa k ap fèt, sa k ap fèt zanmi nou yo, depi nou tande vwa sa nou konnen se Rod ki antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Nouvo videyo nou gen pou nou pale de nou jodi a se yon atis underground ki se Wilboy Le Comique k ap fè de bon travay nan game nan. Yon atis k ap evolye avèk kout plim li gade se pa pale, se yon rapè slamè e k ap byen evolye la. Jodi a nou pral fè w dekouvri nan videyo sa ansanm avèk nou, rete branche, nou pral fè w wè yon tèks ke li ekri pou Ayiti, lage estile nan akapela. Epi n a di m sa nou panse epi n ap tounen back, n ap just kite w avèk intro a. Si w poko abòne ansanm avèk nou, n ap di w fè sa kounya. Peze bouton subscribe oubyen abòne, klike sou li. Peze ti klòch notifikasyon an. Si l sou pèsonalize, mete li sou tout. Se yon fason pou w ka toujou jwenn nouvo videyo ke nou poste yo. Mèsi. N ap di w yon gran mèsi dèske ou te rete konekte ansanm avèk nou. Jan ke nou te di w la, nou pral fè w dekouvri atis la nan yon tèks ke li ekri pou Ayiti, ki se Revòlte Konsyans nou. Wilboy Le Comique, yon rapè, yon slamè underground, k ap byen pase sou chanèl la, li plen e bèl videyo ke li fè, bèl tèks li toujou ekri. Donk, n ap kontinye fè w dekouvri atis la. Mèsi. Yo, Fleri li lè li tan pou sispann kite blan yo dirije n, peyi nou va chanje si tout bon vle yo inifye n. An. It's Wilboy le comique, rapè slamè. Revòlte konsyans nou. Yeah. Li lè li tan pou nou revòlte konsyans nou.